Oh, mèsi Bondye. Glwa pou ou, Senyè. Oh, cheri, gad kote m jwenn ou la. M fè tout tan sa ap chèche w, ap chèche w, cheri. Kòman w ye? Pa manyen m. Oh, cheri, pale avè m non. Ban m di w, m pede rele w, ou pa janm pran telefòn mwen non, cheri. Poukisa w fè sa? Ey, mesye, m pa nan pale ansanm avè w non. M gen mari wi mesye. Wè yon bagay la lache la, talè mari m vin jwenn ou la pou ban m pwoblèm. Wè m kite w an repo ou menm kite m an repo m tou. Ou vle? Kòman sa cheri? Kòman ou gen mari? E pa mwen menm ki mari w? Nan ki bib ou wè yo k mari m nan? Tanpri pou mwen wi. Silvouplè pou mwen wi mesye. Wè m ba w lè pou fè tout sa w anvi fè. Mwen menm kite m an repo m. Oke? Kòmsi la cheri, tout tan sa m fè m ap chèche w, m ap chèche w, m ap chèche w, m remye la, le ciel et la terre pou m ka jwenn ou. W ap chèche, ou te gen yon bagay ki pèdi. Kounye a la menm, ou te gentan gen yon nèg, e kote yon nèg, ou te gentan gen nèg sa depi pandan w avè m nan? Kounye a w di m e kay mari w, non m pa kwè sa, e pa vre. Ou gen dwa fache avè m, ou gen dwa fache avè m cheri, m ka konprann m fè w anpil bagay ki pa sa. Ey, tanpri mwen m di w wi. Epi w pale twòp nan zòrèy mwen la. Al jwenn fanm ou yo, ou mèt ale. Ou pa wè m kite w pou w ale? Cheri m pa gen okenn fanm, cheri m pa gen okenn fanm non cheri. Non. Eskize wi. M ale? Nou prale? Non mwen menm mwen prale ou menm si w ap rete oubyen si w ap fè yon lòt. Non m pa rete, m pa rekonèt mesye. Hein? M p ap rete, ann ale. Kisa m pral la? M rete ann ale wi. Ann ale. Ann ale, kòmsi avè m. Ann ale. Cheri, mwen ap bliye telefòn ou. Mwen ap bliye telefòn ou. Mwen ap prale konsa. M mèt kenbe l pou ou? Oubyen m pote l lakay mari w la pou ou? E li k mari w la? Ban mwen. Misye k mari w la? Ban mwen. Sa se bagay pou te panse depi avan w te konn ap fè m tout sa w te konn ap fè m yo, Mayko. An? Li menm ki mari w la? Ann ale, bagay sa yo pa enpòtan, non. Non, al pale avè l. Non, ann ale, ann ale ka pèdi, m pa pale a mesye sa ankò. E li k mari w la? Ann ale ka pèdi, m a esplike w istwa a ankò. Tout moun konn fè erè, Dada. Ka pèdi, ann ale non, silteplè. Ou wè zanmi m, ou zanmi m ou ye m ba w konsèy la. Non, ann ale, m pa nan pale avè l. Ou menm, lè w rive lakay la, m a di w, ann ale tande. Kite mesye a. Anyen l pa gen pou l fè, w mèt kite mesye a. Jwi lavi w tande. Gade. Ou mèt jwi. Tenten mesye. Men kisa m pran la a? A fanm nan di m konsa l te gentan gon mari nan kay. Oubyen. Non m pa konprann, m pa konprann. M pa konprann. M pa vrèman konprann sa. Antre non. M lakay mwen. Ou resi deside konpli pwomès ou? Mwen jodi a la cheri, m di madanm mwen m al travay. Sa vle di m di madanm mwen m al travay, m tou moute la. M vin ba w jounen an. Men w konnen m ap sot travay a katrè. Donk, twazè edmi m sipoze kite la. W ap sot travay a katrè, twazè edmi. Kibò w rete? M kwè se anba la w rete. On sèl eskalye w ap desann pou ale pou gentan twazè edmi fò w ale. Non cheri, men w konnen. Si w travay a katrè, nenpòt 4, twazè 45, 55 menm. Cheri, m ap pran 30 minit. 58 menm ou ka desann eskalye a. Kòm dabitid, m ap pran 30 minit pou m rive lakay mwen, madanm mwen konnen a lè sa. Ah, 30 minit desann eskalye la, m ap desann lakay mwen m pa pran 30 minit non mwen menm. Sa w gen la cheri? Non, e pa sa m gen la non, ou gen pawòl twòp, m p ap pran nan pawòl non, m pa madanm ou. Gade m byen pou w wè si m se madanm ou. Sinon m pa t ap kite l vin jwenn mwen. Oh oh. Cheri, on jounen m vin ba ou la wi. On jou, oh, de kaka, li vin ban m on ti tan. Ou di on jounen, m pa konn jounen? Ou gen lè panse e sèl ou menm ki gen kòm nèg ki nan dèyè. Ou fè, ou byen fè bagay la. M aksepte w, m pa di w anyen. W ap pran pòz enteresan tou kòmsi w pa, ou ye non cheri. M byen renmen w. Yo men, mwen m te bezwen la wi men. Sa misye fè la men? Ki sa m fè a? Hein? Sa k ap fèt? Poze men. Sa w fè men? E pa. Yo, m a fanm mwen men, m a fanm mwen, m ap pale men, poutèt yon ti bagay, ou konnen fanm nan pa vle tande, li pa vle pale avè m. Yo, lòt patnè a li vin la, li vin pran fanm nan nan men m la l avè l wi men. Kèt, misye pa konprann. Ou wè, ou konnen se yon plan n ap fè, pa vre? Non men misye pa t dwe fè l konsa men. Baz, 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 ban m esplike w. Ou konnen se yon plan n ap fè. Men m gon soupson. Ban m di w, misye di dam nan, li pwal achte yon bagay, l ap deplase. Li, non, e pa pwal achte non. Nèg lan di misye di dam nan ke l pwal pipi, pou dam nan ka ret chita pou kont li epi pou ou menm pou w vin pran fanm nan. Wi, mwen m te konnen tout bagay sa yo, men ou pa t di m ke misye t ap vini, vin pran fanm nan ankò. Kòman pou l vin pran fanm nan? Li pa vin pran fanm nan. Li vini pou l wè si tout bagay oke. Non, non, misye vini di konsa li prale. Ban m di w yon bagay. Wè si w ap gade. Misye a fanm nan baz, misye a fanm nan. Kòman l a fanm nan? Misye a madanm mwen. Yo, non, nou pwofesyonèl wi baz. Men misye a fanm nan baz. Misye a fanm nan. Baz, m di w nèg la pa ka a fanm nan. Se pou sa y ap cancel li nan travay la. Ou pa konprann? A valè bagay ki konn fèt konsa, w ap di konsa menm. Sèl sa m ka fè pou ou, ban m di w, èske w te vin a rès kòb la? Kiyès kòb misye ap vin mande m la? Kòman sa menm? Kòman kiyès kòb? Bon, bon, sa pou n fè a pa mache kounye a w ap vin mande m rès kòb. Kòman w ap mande m rès kòb la? Ok, wè. E jenn gason parèy mwen ye, m ap klè avè w. Ou mèt kenbe kòb la toujou. M ap fè fanm nan vin lakay ou dirèkteman. Ou konprann? M ap fè manzè retounen lakay. W ap bande je li pou l vini oubyen kòman? Depi l vin. Baz. Jan m wè l t ap pale avè m nan la. Ou wè jan l ap pale avè w la, ou konnen fanm, depi fanm nan ou te gentan fè l yon bagay ki fè l mal, l ap toujou yon ti jan fè retisan. Wi, wi, wi. M ap fè manzè vin lakay ou dirèkteman, men fò w ta ban m yon 3 jou pou travay la fèt. Epi aprè sa, ou mèt peye m aprè sa. Èske w dakò? Oh, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Byen, ok menn, sa vle di. Men kanmenm ou wè n ap travay, m fè w wè fanm ou, m fè tout bagay. Ok. Byen, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men n ap. Jan w wè m di w la cheri, sa vle di m ap fin ba w jounen an nèt. Se pa yon jounen w ban mwen non, antouka. Ou vini ou fini nèt, pa gen pwoblèm. M gen, m gen ti Barcelo mwen la, m gen ti wonm, diven. Epi tou. Ou gentan konn sa m ap bwè. M gen dlo epi m gen ti sòs pwa tou wi pou si w ta vle paske w toujou gon mòd w ale bonè. E pwoblèm sa m gen avè w la wi. Ou toujou gon jan w ap lage bay. Antouka cheri m ap bwè ti wiski an. Ou konnen wiski an m ap bwè. Ebyen ok, m al dèyè l pou ou. Fin peye vwazin nan la. Wi, pa menm peye. Gèt. M pa vle malad. M di m pa pral a 3 zè edmi. Sa m pral di madanm mwen? M ap kite, menm ke m kite a 4 è, antouka ban m al retire rad sou mwen, m fè sa m ap fè la vit. Pa nan lòt ti fanm ankò menn. Lòt ti fanm yo pa bon vre menn. Nan ap fè enteresan. Talè m bal vag, m bay tout bagay vag m al chache yon lòt fanm. Kòman fè stil konsa menn. Ya, m gentan grate sanm la wi menn. Avè tout motherfucker sa menn. M pa menm vle wè tèt misye menn. Ak foto sa, gade jan l ap dòmi tankou yon ti bebe. E sa m di l pou l fè? Depi m di l vini, fò l vini. Epi l mèt vini tou. E mwen k pou madan marye a, wè Laura? E li k pral vwazin nan kounya paske mwen m pa nan rans a moun m ap pran nèg la nan men l. M ap fè l wè moun pa fè kaka pou gason yo bèl madanm. M ap fè yo kite. Gason toujou panse yo gen may. M ap kite yo. Gadon koze, apa Nal pa janm vini? Mwen kilè li la? Oh oh! Men gentan 5 è epi Nal pa janm vini? Banm sone l. Alo? Cheri. Cheri kote w ye la w pa janm vini an? Ou konnen te gen anpil travay jodi an. Kounye a m pral deplase kite travay la cheri. Kounye a m pral deplase. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok manmi, m ap vini. Dam sa a ap prepare m pou li tou. Konnen l pa konnen. Ki kote w prale ou menm? Madanm mwen k rele m la cheri. Kòman madanm mwen rele w? E mwen kisa m ye pou ou? Non pale klè. Cheri fò m ale, fò m ale. Non kalite sèvis mwen mwen pa fè w ale. Ya fè w ale non si w ka gen madanm jounen jodi a se gras a mwen. Alò fò fò w ap fè tout sa m di w fè. Cheri m te di w depi 3 zè edmi m te dwe ale li gentan 5 è fò m ale. Oh oh e mwen w ap dòmi la? Bay yon pawòl jan jan w gen pawòl pou tout moun ou gen pawòl pou leve mò nan simityè. Enben leve madanm ou jodi a kòm yon mò ret dòmi la ou pa konn sa w ap fè. Lè w ap dòmi. Cheri m ap dòmi yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa enben si w bon ou vle ale se ou k konnen men sa w jwenn se pa w. M ale avèti pa touye kokobe. Ou mèt ale si w vle. Ale, ale, al fè wout ou souple. M ale avèti pa touye kokobe m di w mèt ale. Pwochèn fwa m ap dòmi. Ou pa gen pwochèn fwa non. Pwochèn fwa m ap dòmi. M ap jwenn pawòl pou m bay ou. M gen tout ti m ap vini cheri. Ou gen pawòl la men sèlman pou mwen li pa egziste pou madanm ou. Pou lòt moun egziste. Pwochèn fwa cheri, pwochèn fwa. Bon al met rad sou mwen. Alon cheri. pale. Dada cheri, ou gentan vini. Ou menm m t ap tann la wi. Depi maten m nan la, yo di m gentan vini. Kòman w ye la? M la wi, m tèlman santi m fatige la pitit. Ou fatige? Wi. Mwen tou Dada, kay la tèt anba la wi. M pa wè kay la gen anyen non, jan m te kite l la konsa m jwenn li. E sèl ou k tèt anba la wi sè m. Kòman e sèl mwen k tèt anba? Ou tèt anba, m pa konn ki kote m tèt anba, m pa ka konprann ou menm. Kòman sa Dada? M di w kay la tèt anba, sa e twal mouye poko pase, vèso yo poko lave kounye a w di e mwen k tèt anba. Bon la, ou pa lave veso pa pase twal mouye. Dada, ou pa wè, ou wè lou gen zong wi. Ou gentan konnen m pa lave veso m pa pase twal mouye, ou gentan konn sa. Epi tou Dada, gen lè m panse pou m fè yo. Sa k pase? M pa kapab fè yo non. Sa w gen ou pa ka fè yo a? On lwa k fè m sa wi pitit, on lwa k fè m salòp konsa wi. Okontrè yon lwa fè m plizyè bagay toujou. Se pa salòp sèlman fè m salòp non. Non, sa son fason pitit ou gen pwoblèm, ou gen anpil pwoblèm. Mwen te wè m t ap priye, m t ap tèlman priye. Mwen m ap priye pou ou. Bon m renmen sa l fè a wi. Lè sa m pa nan fè travay. Lè m nan fè travay ou gen ti bagay sa dous. Wi. Mezanmi frè sa fò w sonje wi. E lè w gen pitit ou gen mari sa w ap fè? Bon m gen yon la. Ou gen yon la? Wi. Ou fè m sezi. Oh. Palan de sa pitit. Sa gen, mwen gon bagay pou m di w wi. Avan yè, lè w wè m t al nan pak la avèk Apèdi a, ki moun ou konnen m wè? Kiyès? James? James te sou pak la avè? E pa James pitit, m wè Mayko. Mayko? W ap konn jòj. Pitit, li met ajenou nan pye m. Pou tounen avè l? Oh, pou m tounen, li manke m. E pou l al chèche ti ti bagay m te wè l ansanm avè l la. Ki mirak ou pa tounen? Li met ajenou, ou wè l met ajenou nan pye w pa tounen. Ki mirak? Dada, ou chanje vre pitit fi mwen, ou chanje. M pa t ap tounen, pou sa m konn Mayko fè m, e mwen k pou di w wi. Men m te toujou konn fò, mwen te toujou konn konnen. An palan de sa, avan yè lè m te sou pak la ansanm avèk James la, m te wè Mayko. Enben, e sou pak li l rete kounya? Ou te wè l? M te wè l wi. Li t ap vin mande m pou ou. Li t ap vin mande m pou ou pitit. M di, oh, Dada bloke m bagay sa yo. Podyab. Kounya kò w fè w mal pou li lè. Wi, kè m fè m mal pou li wi. Kounya l ap pase mizè. Enben pou tounen avè li depi kò w fè w mal. M ap priye, m mande Bondye pou l chanje Mayko. M p ap ba w manti, m sonje lakay mwen wi sè m. M sonje mari m wi, m byen sonje lakay mwen. Li sonje mari, li sonje lakay li. Pou gen mari? An ou pa gen pou fè ki fè w panse a Dada, al lave vèso yo. Al panse a vèso yo. Al lave vèso yo. E pa mwen ou pa gen pou fè ki fè w panse a? Wi, men sa. Oh, si w te gen yon travay ou t ap fè ou pa t ap panse. E vèso yo pase twal mouye. Ou kwè. Tout bagay prale nan tèt ou. Ale non. Mwen lave veso yo wi map rive m fon ti kouche m santi tèt mwen ap fèm mal. Ey an palan de sa pitit. Sa w genyen? M gon moun kap vin la wi. Ou gon moun kap vin la? Wi m gon zanmi m kap vin la. Ey li tèlman jalou. Si lè lap vini an si w te ka kache nan chanm ou m te ka pa wè w li tap pi bon. Petèt li jalou anpil m pa ta vle pou l wè w. E mennaj ou a Clara? Ki mennaj? E mesye a Clara? E mennaj mwen li ye? Apa Dada egare. Met nanm sou ou tande tifi. E mennaj mwen li ye? Bon voye ou m ta wè l rele pou m mande kisa li ye pou mwen. Bon wap dòmi a mesye a. Li pa mennaj ou li pa mariw. Toujou fè ap dòmi avèl. Epi sa li ye pou ou fre sa? Sa li ye pou mwen? Kon ti sip dòmi m ye. Se kon ti sip dòmi m ye. Pou m pa dòmi sèl, ok? Bon m ale, bon m al chanje rad sou mwen. Wi ok cheri. E an palan de sa Dada, ou ta pran ti bagay mwen m manje wi. Sa w vle manje? E, talè, yon lòt ti zanmi ap rele m la ankò. Sa l gen la? Bon m di w, gen bagay pou m fè gratine la? M pa kwè non. Men w konn fè gratine? M konn fè wi. Oh m byen kontan cheri. Poutèt mwen mande m kòman yo fè m pa konn. Lè fini pou w prepare yon ti gratine pou mwen tande. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Bon m al chanje rad sou mwen. Love you mi amor. Ou pa janm tounen lakay ou la pou w rete. Haa ebyen kiyès k ap fè travay pou mwen? Wi ou al lakay ou. Hey Mayko. Wi cheri. Yo resi lage w? Hey, tèt mwen pri w la. Bon m di w. Hey. M sonje bagay m te mande w la, fò w vin avè l mwen lè w ap vini wi. Oh, w ap mande m kisa, w pa konn kisa? Kòb la m te mande w lan? 1000 dola. M bezwen 1000 dola. M gen anpil bagay m achte la fò m jere bagay kay la, ou konprann? M gen anpil bagay m manke nan kay la m bezwen achte. W ap pote l? A m konn sa, m konnen w p ap refize m. Ou manje? Men ok cheri. Fè sa w fè a, n a pale aprè. Bye. Love you cheri. Mwah. Cheri, e sa w pran la tout veso sa yo, tout ti ba sa yo? E sa w pran la? Avèk ti sè m wi. Mwen gen ti sè? Wi. Li bèl menm jan avè w? Li ap viv isit. Ah ok. Bebe, la sal anpil. Bon asyèt yo yon jan nan kwizin nan la, fò m fè yon jan wi. Dado konn lave veso yo wi. M gentan di l sa la, li rad la li chanje. Sa vle di tout travay nan kay la e Dado ki te fè yo cheri? M alèji a fè travay. Kòman w alèji a fè travay la? M pa ka fè travay, m alèji avèl. Si w vle, ann ale cheri, nan fè l an nou de. An w ap ede m? M ap ede w cheri. Epi m mèt kòmanse al lave yo, m ap vini talè. Oh, kòman m kòmanse al lave yo, w vin talè? Nou pral lave yo cheri. Non cheri kòmanse. Oh, w ap ede m lave yo? Talè, Sa ye la? Men bagay sa yo pa sekwe nan kay la. Cheri, ah, m ap chanje w nan kay la, m pa renmen jan w ye a non. Ah cheri, sispann pawòl sa, pa pale de sa. Ou pa pral sal lakay ou jodi a?